sa k fè ou wè Tousen Louvèti te retounen nan kan fransè a. Zansèt nou yo, menm si yo pa t gen opòtinite pou yo t al lekòl, yo pa t egare. Yo pa t egare. Yo te fè l. Yo te vin anvayi isit pou yo te asire endepandans nou. Nou pa t ap ka fè travay sa an ven. Men jounen jodi a, si yo pran jan yo pran nan djòb pa yo, se yon reyalite li ye, li te dwe fèt, li fèt. E li fin fèt, li pa gen anyen ki ka efase l ankò. Men chita negosye a ankò mwen menm etanke Ayisyen, mwen m di gouvènman ayisyen an piga yo kreye pyès komisyon pou voye vin chita Dominiken. Dominiken kounye a pye yo, de pye yo pran yon grenn soulye kounye a yo pral itilize, yo pral ouvè fwontyè pou yo ranmase lajan pou yo ka byen fonksyone. La a pa gen negosyasyon menm. Afè pou di paspò ayisyen an fèt isit, lè fini pou ayisyen an peye 2500 pèso pou li a se yon derespektan li ye. Mwen menm mwen m ta renmen pou otorite peyi m yo defann sa. Pase paspò a se paspò ayisyen li ye. Apre, depi wè m te gentan fin peye ti sa m ap peye nan anbasad peyi m nan, m pa gen pou m ap peye otorite dominiken pou paspò peyi m. Se yon derespektan li ye. Se yon mank respè li ye. Dabò. M ap pran yon poz, m ap tounen nan 3 minit.